Pou ane 2024 sa, se youn nan ane mwen m tande e m wè anpil temwanyaj kote ke moun yo ap plenyen e sou kesyon e yo mete yo deyò andedan legliz. M wè anpil temwanyaj konsa wi, paske gen yon pakèt moun k ap plenyen sou tout rezo yo prèske sou zafè yo mete yo deyò nan asanble ke yo te ye, sa pèmèt ke yo tou bay do nèt. Bay do nèt la, se kòmsi moun nan non sèlman li abandone yon asanble, li abandone Bondye tou. Se sa sa vle di. Kidonk moun nan li tou bay do, li bay do nèt, li pa gen anyen a wè avèk anyen ankò. Imedyatman li rankontre yon difikilte nan asanble ke l te ye a, swadizan ansanm avèk dirijan asanble a oubyen kèk frè, kèk sè, etsetera. Bon, li menm tou, li tou deside sòti, e sòti l sòti an, li sòti pou tout bon, li pa sòti ansanm avèk Bondye, li tou kite Bondye, li tou kite Bondye, kote Bondye te ye a, li menm, li bay do nèt. Temwanyaj sa yo, m jwenn, m tande yo, e m wè yo, jèn fi, jèn gason, mesye marye, madan marye, e m gen anpil moun tou ki, bon, swadizan, bagay tou ki nan menm sitiyasyon an tou. Mwen menm, sa ke m ap konstate, daprè kèk temwanyaj ke m wè, ke m tande nan bouch yon seri de moun, premye bagay yon moun bezwen fè wè nan kèk temwanyaj, se nòmalman se tande rezon an epi gade konpòtman moun nan tou, gade konpòtman moun nan tou aprè li sòti nan asanble ke l te ye a. Pa egzanp, moun nan di ke yo mete l deyò nan yon asanble ke l te ye. Bon, m dakò ak sa paske sa yo se nòmal paske wi, wi, sa ka rive vrèman. Sa ka rive yo mete moun nan deyò nan yon asanble. Men, sa ke m ap di yon moun, yo ka mete w deyò nan yon asanble, men yo p ap ka wetire w nan lakou Bondye. Se sa. Se sa yon moun dwe mete nan tèt ou. Yo ka mete w deyò nan yon asanble, se klè, men yo pa ka mete w deyò nan lakou Bondye a. Dayè, yon asanble pafwa, se yon kote yon moun ka chwazi depanse pwòp kòb li, pwòp enèji l oubyen pwòp mwayen ke l genyen epi l konstwi l. Epi rive yon lè, li di bon, li pa vle wè fòm tèt entèl la, donk yo fè kou yo konnen, epi yo rann ou mizerab, epi pou w sòti. Se klè. E pou w sòti. Paske gen konpòtman vrèman, moun nan li menm, li p ap janm aksepte l avèk pyès, non, nan pyès kondisyon moun nan p ap dakò. Gen konpòtman moun nan p ap janm tolere avèk yon moun ki gen 2 je, 2 pye, 2 men, menm jan avèk li, k ap espire oksijèn Bondye bay la menm jan ak moun nan pa peye, li pa peye tou. Donk nou tout la gratwit. Ebyen, gen konpòtman yon lòt ka afiche, yon lòt p ap janm aksepte l, tolere l avèk li. Sa se klè. La a, moun nan gen dwa chwazi pa rete nan mitan yon gwoup moun. Li sòti, li bay do, li bay yon gwoup moun do. Kounye a, sa ki parèt yon ti jan dwòl, se lè non sèlman moun nan bay yon gwoup moun do, men li tou kite dèyè tou Bondye. Li tou bay Bondye do. Mwen t ap tande yon, sa se temwanyaj yon fi ke l ye, yon fi. Yon fi ki di ke li te nan batis, men wi, batis oubyen advantis, youn ladan yo, a e te tis yo menm. Li di ke li te manb sesi, li te manb koral, li te sesi, li te laba, bon, li te tout bagay yo nèt. andedan asanble a. Epi, ta sanble, m pa konnen, alò, daprè sa ke l di, moun yo leve kont li dirèkteman nan tèt asanble a menm. Se la, donk, pwoblèm nan sòti, kidonk nan dirijan yo. Kidonk, dirijan yo rive yon kote, m pa konnen, yo pa ka tolere l nan asanble a. Dirijan yo ta sanble wè plas li pa la. Plas li pa la. M ka konprann. Paske andedan yon asanble, kote ke y ap bay Bondye glwa oubyen kote y ap ansenye la parole de Dieu, gon jan pou ye ladan l. Gon jan pou ye paske chak kominote oubyen chak gwoup, chak kan gen yon prensip ke yo etabli sou kominote yo a pou ke si yon moun ou pa dakò mache selon prensip lan, sa kòrèkteman ke plas ou pap la, sa fò w dakò l wi paske si yon moun ap gade nan mond payen an, payen yo gen yon prensip ke yo etabli nan chak kominote ke yo menm yo genyen, si yon moun ou pa aksepte mache selon prensip yo a, plas ou pa la tou. Se tankou si yon moun ta pran le ka yon moun ki inisye nan chanpwèl oubyen jan yo di an, nan makanday etsetera. Yon moun ki inisye tankou nan bagay sa yo, moun nan ou mèt kwè m si w vle, li pa ka mennen vi l jan l vle. Li gon prensip, li oblije mache nòmalman selon prensip ke yo mete devan l lan, si l pa aksepte, plas li pa la. Èske n konprann? Si moun nan pa aksepte, plas moun nan pa la. Ebyen, se konsa tou. Andedan legliz oubyen andedan yon asanble, keseswa Egliz de Dye oubyen sesi sela, kwa sa l te ye a, donk, ke l te katolik, etsetera, etsetera. Donk, kèlkeswa asanble a, ebyen, yo gon prensip yo etabli antre yo menm, si ou pa dakò l, ebyen, se sa k dakò yo k ap oblije fè pati asanble a. Anfèt, m kapab di, lè m ap tande temwanyaj, bon, madam nan, pou m pa di demwazèl, lè m ap tande temwanyaj li, epi, aprè, lè w ap gade vi moun nan tou, aprè l fin sòti, kidonk, li pa sòti avèk anyen, li sòti de men l, de pye l, donk, vas konsa, li bay asanble a do epi li bay Bondye do tou. Paske ou pral wè sa se nan konpòtman moun nan. Paske nòmalman yon moun ka rive jwenn pwoblèm nan yon asanble epi li sòti kite asanble a, men li kontinye kous li lakay Bondye nòmalman nan yon lòt asanble. Petèt moun nan li te gen dwa nan batis epi batis pa tolere l, li sòti l al nan advantis. Oubyen li sòti li pran yon lòt. Men li toujou lakay Bondye. Men kounye a la, se lè moun nan li sòti epi lè w ap tande rezon ki fè l sòti an, epi kounye a ou pral wè vi l kounye a nan mond payen an. La w pral konprann nòmalman, e rezon li di k mete l deyò a, se pa sa ke l te ye vrèman. Paske andedan yon asanble, sou kèlkeswa fòm nan, si w pa dakò e lojik asanble a, plas ou p ap la vrèman. Paske gen moun pandan li anndan legliz lan, se pwomosyon l ap fè pou mond payen an. Vwala le pwoblèm. Kounye a la, lè moun nan ap fè pwomosyon pou mond payen an, Haa ou mèt kwè m si w vle, gen moun k ap detekte w kanmenm. Gen moun k ap wè se pwomosyon w ap fè pou les païens. Gen moun k ap wè. Alaminit ke gen moun ki wè se pwomosyon w ap fè pou mond payen an, la a ou mèt kwè m si w vle, si l pa jodi l ap demen kanmenm, ou p ap ka rete nan mitan moun sa yo, ou p ap ka fè pati asanble sa, ou p ap ka rete nan kominote sa. Se klè. Paske si yo di w ke konpòtman sa li p ap ka afiche nan mitan nou la, nou p ap ka tolere l, e ou pa deside chanje l, se klè w ap soti pou w al fè kanpay ou a kote w dwe fè l la kòrèkteman. Se sa. Ebyen, daprè plizyè temwanyaj sou kesyon moun ke yo met deyò. Bagay yo anpil. Nan, m kapab di nan videyo sa sèlman, m pap kapab rakonte kòman bagay yo ye. Men m fè premye videyo sa, se jis pou ke m kapab di gen moun k ap temwanye sou rezo yo ke yo mete yo deyò nan tèl asanble. Men rezon, men rezon, men rezon ki fè yo mete yo deyò a. Epi ou pral analize kounye a vi moun nan, konpòtman moun nan aprè l sòti nan tèl asanble, kisa l devni. Ebyen, si toutfwa ou devni tèl bagay, m p ap di nòmalman se sa l ta dwe ye non, men kounye a la, se ke pandan yo mete w deyò nan asanble a, yo tou pran Bondye nan men w tou. Donk se sa, sa, alò se pa sa ke l ta sipoze kòm kòm pawòl non, men yo mete w deyò, ta sanble yo tou pran Bondye nan men w tou pandan yo mete w deyò la, kidonk yo mete w deyò avèk de men w, de pye w, san anyen nan men w. Ou konprann? Kounye a la, ou wè moun nan, pandan li di yo mete l deyò, epi ou pral gade vi l kounye a nan mond payen an. Ya, tankou, m ap redi l ankò, m ap kontinye di l ankò, paske, il est vrai que, il est vrai que, nou kapab di sa an gwo, e ke sa se klè, gen bagay yon moun, yon imen p ap janm tolere nan men yon imen parèy li. Sa se klè. Bon, pou m di nou byen ke moun yo sòti, dèfwa yo sòti kite legliz, kite asanble yo, yo sòti de men yo de pye yo. Pandan y ap sòti a, yo tou rape Bondye nan men yo tou, yo mete yo deyò, toutouni. Yo mete moun yo deyò toutouni. Donk se sa k rive yon pakèt moun jounen jodi an la. K ap temwanye deyò a, di yo mete yo deyò nan asanble yo te ye, yo sesi, yo sela, yo patati, yo patata. Ou pral wè reyalite a, vi moun nan, se apre yo fin mete l deyò a, se kisa l devni. M p ap di se desepsyon an ki fè moun nan devni sa l ye a, oubyen pa bliye m di nou ke gen moun ki andedan yon asanble se pwomosyon l ap fè pou mond payen an. Se sa k pwoblèm nan. Se sa. Pa egzanp, m di w lan se sa k pwoblèm nan, se pwomosyon pandan l anndan an, l ap fè pwomosyon pou mond payen an. Kidonk, osito ke l fin fè kanpay li, li ap sòti kanmenm. Anfèt, medam e mesye, sèvant, sèvitè Bondye, pitit Bondye yo, moun Bondye rele, moun Bondye chwazi yo, n ap wè pou ke nou kapab pale plis sou kesyon afè mete moun deyò nan asanble sa. Donk, kòman sa ye? Nou gen anpil koze pou ke nou pale sou kesyon mete moun deyò nan asanble yo. Antouka, n ap wè ankò pou ke nou kapab pale plis de bagay sa yo.